Semèn sa yo, m pral fè videyo nèt pou m ka fè nou dekouvri Chapeco. Oh. Donk, Chapeco tèlman chanje pandan m pa la, li enpòtan pou m fè nou wè kisa k gen nan vil la, pou n ka dekouvri vil la. Men an menm tan, m pa vle pèsonn moun panse ke videyo m ap fè yo se pou m ka ankouraje moun vin viv Brezil oubyen tounen sa k te Brezil, jamè, m pa gen entansyon sa ditou. Mwen menm, mwen retounen vin Brezil paske se lakay mwen, se la m genyen tout byen m, se la m gen tout afè m. E malgre m konnen gen moun te imajine petèt ke lè m t ap kite Brezil, ke m te vann tout afè m, mwen te sesi, m te sela. Non, pa egare. M konn kote m soti, m konn kote m prale. Moun ki renmen m yo, ki kwè nan mwen yo konn sa. Pa gen anyen m ap fè an tèt cho. E se sa k fè l trè trè enpòtan, m toujou di sa, lè n gon kesyon poze m, m ap reponn nou. M pa t vann anyen. Non, m pa ka di anyen non. M te vann machin paske si m te kite machin yo, m ta pral peye yon pakèt kòb pou yo si m rete nan garaj. Men, m pa t vann kay, m pa t vann anyen ke m genyen, tout afè m te la, e se sa k fè l fasil tou pou m retounen san pwoblèm vin kontinye ak aktivite m. Men m pa kache di w, dòmi pi byen. Te gon strès, pa gen di si se pa li k fè bab mwen blanch men li wè sa. M pa t gen tout bout bagay sa vre. M te gen kèk pye bab blanch. M vin gen plis pandan m al laba a, strès la fò anpil. Malerezman. Bon, mwen menm, kounye a, m lakay mwen, e, alò, dezyèm lakay mwen, se pi bon lakay mwen, se Ayiti. Men kòm etan done se la m gen prèske tout afè m nèt. E, Etazini, m gentan fè kèk wi, pa twò anpil. Donk, la, pi alèz, se la m gen dokiman. Se ti pyès m te genyen Etazini, malerezman nou konn kòman bagay yo ye. Mwen menm kòm mwen gen posiblite a, byen si, m kite Etazini san bri san kont, paske m gen kapasite pou sa. M konnen e pa tout moun ki ka oze fè yon bagay konsa e pa gen nesesite tou, paske ti pyès la poko fini. Tout moun ka toujou swiv kòman sa ye, paske toujou gen espwa, sof ke pran prekosyon. E sou sa m wè ki rive sitou Carel Pèd, m panse li enpòtan pou chak grenn moun pridan pou pa tonbe anba men mesye dam yo nan moman an. Nou pa janm konnen si move van an li gen pou l fini. Lè sa fini, moun ki ka reziste, kenbe la. Sa se konsèy mwen pou nou. Si w ka kenbe fèm, kenbe fèm. Videyo m ap fè yo, m ap raple l ankò, se pa nan entansyon pou m mande moun pou vin viv Brezil, ni pou mande moun pou kite peyi kote y ap viv. Bagay konsa pa regade m. Mwen menm, m ap fè videyo pou m fè w dekouvri sa w potko konnen. E sa m te konn fè, lè m te Etazini, m te pè. M pa ka kache di nou bagay la. M pa t ka deplase twòp, men kounye a, kòm m lakay mwen, m pral pwonmennen. M ap fè videyo pou nou.